M dakò avè w wi. M dakò, m ap rann ou sèvis la. Men sou kiyès w ap voye m an premye? Bon, e m p ap fè ba yo nan òd alfabetik non, men m ap kòmanse pa òd alfabetik la menm. E alò, premye moun ke m te rankontre a, se te Dudley. M ap voye w sou do pye Dudley. Ou wè, m pral byen ranje plan pou plan byen pase. M pral ekri tout bagay yo nèt, tout enfo yo, nimewo telefòn ni, adrès li, tout bagay nèt. M ap ekri tout, m ap voye yo ba ou sou telefòn. Epi gade, de twa jou pou ban m sa sou de ti chèz. A, bon poze may ou non pitit. Bon konnen m bon pou sa. Ban m jou a. Bon, Tania panse m pa rekonèt li vre wi. Epoutan, m ka rekonèt li plis ke li. Li panse m t ap kite Mesta King pou li? Bon, e ou wè l ap wè moun m avè l ap pase. Bon, Tania panse m pral kite l pou li, e mwen menm, nan tèt pa m, m p ap ka kite l. L ap wè mwen menm a Mesta King ap pase, e sesi, bon, zanmi sa menm ka menm gate menm, m ka vide dlo nan amitye sa. Ok sè m, pa gen pwoblèm. Deja anpil mèsi. Men a kondisyon, konnen se yon misyon m ba ou pou ranpli pou mwen. M ap voye nimewo telefòn li ba ou. Sa m ba ou regle a depi ou fin regle l, tou siprime nimewo l sou telefòn ou. Paske m konnen w te gen yon ti mès lontan, m pa konn kounye a si w kite l. Men, ou wè sa m ba w jere a, li pou jere. M pa voye w al fè zanmi, ni tou m pa voye w al pran moun, m p ap fè moun pou ou. Dayè ou konnen e zanmi m ou ye, kot bagay la ye a, e la pou m mete l. Oh, Sonia, ou konnen m s on move moun konsa. Epi w, epi w, oh, pa fè m sa. Pa fè m bagay sa. Ou konnen m te gen ti mès lontan. Ki ti mès li te ye la? Oh, ou kòmanse fè m fache wi, baz. Oh, oh, men koze, a pa besti m anvi fache, ou konnen fò nou trip. A sa vle di ou t ap vin la pou w ale pou m pa fè w fon ti fache ditou? Ou t ap ri m anpil. Ou pa bezwen fache, cheri. Ou jis konnen sa yon ti plezantri antre nou. Epi tou, tout bagay ap jere. Bay vag, ou mèt bay sa vag. Jodi a la, fò m ta jwenn mesye a la. Paske se la Sonia te di m biwo a ye. Èvè Jan. Kèlkeswa lè l vini an, fò m jwenn li. Mesye, mesye, tout jan m vire nan bouk la, m pa janm ka jwenn yon ti jèn fi pou m ta fè yon ti mennaj ansanm avèk li. M mache, m vire, m tounen, bon, sa m jwenn yo, yo pa renmen m, y ap fè bri avè m. Bon, jodi a la, m chita nan pak la pou m wè èske m ap jwenn yon ti grenn, paske mwen menm fò m fè yon ti mennaj. Malgre lèd m twò lèd, yo pa wè nan mwen, m ret selibatè nan bouk la. Fò m gon ti mennaj monchè. Woy! Jodi a la, pito m pa t sòti non. Kounye a la, mwen menm ki vin pran ti plezi m la, m vin pran ti van bò isi a, pou m al kwaze avèk jenòm tèt pikan sa. Jan misye sou moun. M ap chita chita m la, epi tou, lè l vin pale ansanm avè m, pou m voye l anlè, m pa atrap li. Oh, men mesye a wi. Mesye! Mesye! Tann mwen m pale w silvouplè. Bonswa demwazèl kòman w ye la? Bonswa jenòm. Epi tou, wa eskize m si sa deranje w men mwen pa sou pale la non. Paske paske m santi m pa oke lakay mwen m vin pran yon ti alèz mwen la m pa sou pale m pa anvi pale la oke. E pa enkyete w, menm si w santi w pa alèz men m panse m sa m pral di w yo, li ap enpòtan pou ou. E etandone ke m te kwaze w deja, men ou pral gade sou jan ke nou te pale deja. Men m vle w e padone mwen paske mwen gen yon vye chatiman nan tèt mwen, gen de jou se konsa m reyaji, m pale lèd, m pale mal avèk moun. Wa padone m pou sa jis pou nou ka pale sa ke nou gen pou nou pale a. Bonswa. Bonswa madam, kòman m ka ede w? Eskize m wi mesye Dudley, si m pa twonpe m. A wi, egzakteman se li menm. Ou gon pwoblèm? Oh! Waw! Enben si se sa tèt mwen wè klè. Sa w vle di pa la? Tèt ou wè klè, kòman sa? Bon, sa m pral esplike w la, m ta vle w prete m atansyon Tande sa m pral di w la. Malgre ou ka pa konprann, men m ap esplike w li kanmenm. Ah wi, ok. W ap mande m pou m fè yon bagay ke m gentan fè. Depi w wè m gentan chwazi kanpe, sèke m prete w atansyon. Ou mèt di m sa w pral di m nan. An pasan, kòman w rele? Ok, pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm avèk sa. Dèske ou te mal pale ansanm avè m, okontrè, mwen pa t menm pran sa pou anyen menm. Pa gen pwoblèm. E mwen menm tou se yon ti van m vin pran la. Epi tou m bay machin nan lave devan, mwen di, Ban m vin pran ti van la petèt nan chita pou avan m ka rann yon zanmi pou m fè yon ti pale. Epi se konsa Bondye voye w sou wout mwen, m panse m anpil bagay pral pale la jodi a. Wouch mwen rayi moun ki mal konprann, mwen rayi lè yon moun pa tande, oubyen tou ou ka tande sa m di w lan men ou pa konprann li, mwen pa sou pale mesye, mwen pa sou pale. Silvouplè, swadizan ke mwen leve m ale oubyen tou ou menm ou lèse m pou m reflechi a sa ke m ap reflechi an. Ok? E pa enkyete w bèl ti chouchou, m gentan di w deja sa k te pase oparavan, men sa k te koz li pase, ou gentan padone m. E alò n ap antre nan sa ki pi enpòtan an. E mwen se yon moun alò se la mwen abite nan zòn nan, Kay mwen pi devan la. E ki fè wè m apiye la se paske machin mwen te sal mwen bay lave l devan ki fè wè m apiye men m se yon moun e ki gen bon mwayen e nan moman la vin ap chèche yon mennaj se sak fè m vin pran ti van la mwen di ma tonbe sou nenpòt moun li ye a epi moun nan fè m plezi menm jan ansanm avèk ou epi nou ap pale jis kote m bezwen rive a pou nou ka rive la. Wouch, bon, finalman, ou sanble ou anvi fè tèt mwen fè mal. Ok, si gon bagay w ap di, di sa w ap di a rapid, rapid pou m ale, paske m gentan pa anvi ret la ankò. E ok bèl ti chouchou, m panse m ke ou se premye moun ke m rankontre nan zòn nan ki bèl konsa, epi tou ki ou atire m anpil. E nan moman an mwen ap chèche yon moun paske m santi m pa gen ase kapasite pou m kapab jere lajan ke m genyen yo, m ap chèche yon moun antanke madanm mwen pou nou marye jis pou l ka ede m jere lajan m genyen epi byen m genyen yo pou nou ka jere bagay sa yo, m pa gen ase kapasite pou m jere sa yo mwen menm ok. Bon, mwen rele Dayou. Bon, anvan m esplike w sa m pral di w la, ou gen yon biwo, pa vre? Mwen kwè sa se biwo ki la a. Ou se DG travay ou a. Wi, egzakteman. Sa se biwo m. Bon, ou konn poukisa m pran pou la? Se yon pandan yè swa m dòmi m fè yon vizyon. Men, m wè se pandan m ap sot nan travay mwen epi m rive sou wout la, m fè m ap fè yon ti poze pandan se tan m wè w ap pase. Epi jan m te wè w la, pandan m fè ti poze a vre, menm jan an m tou wè w ap pase, sa k fè m rele w. Fason m te wè nan dòmi an, fason an m wè, menm rad m te wè a, rad la m wè sou ou, fason w ye a, jan m wè w. Epi, pandan pou le moman jodi a la, pandan m ap sot travay, e pa ou m t ap tann egzakteman non. Pandan m ap sot travay, m ap fè yon ti poze la, epi m wè w ap pase, epi rèv la tou vin nan tèt mwen. E sa k fè m rele w la wi. Oh, jan w ap esplike m la, ebyen, si w wè sa, ou se yon pwofèt, ou wè nan lespri. Pa di m se nan rèv la tou yo di w kòman m rele non. Oh wi, sa se youn nan prèv ki pral demontre w sa m pral di w la se verite. Bon, se pandan m nan vizyon an, pandan nan konvèzasyon n ap pale, len ap mande lòt kòman yo rele, m wè ou di m ou rele Dudley. Bon, antouka m eseye konprann ou e men ou mèt kontinye pale wi, di m non. Bon, gen yon pati nan vizyon an, mwen wè se mwen menm avè w k ap rantre nan legliz, kòmsi m ta vle di m wè nou pral marye. M wè w abiye an kostim, mwen menm m abiye an bèl rad mwen, bèl lodyans, moun ap danse, bèl bagay. Lè n byen chita, fò di mwen w ap met bag nan dwèt mwen. Sa m wè a ou dwe pa sa, Jezi. Oh, ou wè sa m t ap di w la, ebyen ou wè nan lespri. Antouka, m remake vizyon nan trè strik wi. E sa w wè a li reyèl wi, paske m gen vizyon maryaj la nan tèt mwen. Men se si wòl ou wè ou jwe nan maryaj lan, se pa li w ap jwe fizikman ok. Koz m deja gen yon moun la m ap panse pou m marye avè l. Dakò? Humm, kòm se yon vizyon, bon, mwen jis di w sa paske se yon vizyon, ou gen chans anpil paske m di w sa. Kòm pafwa ou konn wè moun ou chwazi pou w marye a, Ke se pa li k moun pa w la vre. Ou di m w ap panse pou yon moun ki nan vi w, se vre. Men kapab se mwen menm Bondye te vle pou ou, paske mwen menm la m poko gen moun. Jwè m nan m seliba.